Avan m kòmanse travay, mwen dwe fè yon ti pale avè w. Èske w si ou vle nou enstale kamera lakay ou pou lè w pa la, pou ka kontwole kay la, pou wè sa madanm ou ap fè anndan kay la? M te gentan di w sa wi frè m, se sa mwen vle fè. Ou si ke e sa w vle fè? A tout konsyans ou ke ou si? Mesye, m pa vin nan jijman la. Se yon bagay m bezwen nou pou nou fè pou mwen, m ap peye nou pou nou fè. Nou pa t dwe nan tout lojik sa avè w. Depi se moun nou enstale kamera pou yo nan kondisyon pa w la menn, swa fi a kite nèg la oubyen nèg la kite fi a. M ta gen yon fanm, yon bèl fanm konsa nan men m, m t ap tèlman bere fanm sa. Ou konn wè kòman y ap bere kasav Okap? Tibra, kote w jwenn a ensolan sa? Madanm kiyès ou pral bere a frè m? An rezime, si madanm sa ta va vin konnen se ou ki fè bagay sa, l ap tou kite w. Talè l jwenn yon lòt nèg, poukisa w pa ban mwen pito? Si pa t gen moun la, m ta di w tande. Pa gen istwa. Granmoun, men non, granmoun, kòman ye la menm? Menm, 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 Ou parèt? Ya, m parèt. Kòman kò a? Konbyen kòb ou te di mwen fonksyone menm? 200 dola. 200 dola? Ya. Ale, granmoun, ale, kèm. Tande non, men sa m ap fè. M ap ba w kenbe 5 dola, m ap di w 195 dola. Kòman pou m kenbe 5 dola? Sa w ap di la? Ou panse se Ayiti ou ye la? Kòman m janbe? E pa konsi sa w vin di m la. E granmoun, ou pa fè m vin la pou granmesi non. Non, nan zafè fonksyone nan bouzen, pa gen afè. Ou pa fè m vin, non, non, vin la se gaz m mete. Non, tande sa m di w la byen. Nan zafè fonksyone nan bouzen, pa gen afè Ayiti. Kòman? Oh. M ka fonksyone nan bouzen. Ou tande gen fanm ki kouche isi pou 5 dola? Kòman pou 5 dola? 5 dola, se anpil kòb li ye wi, madanm. Ale kwè la, 5 dola se anpil kòb li ye. Eh. W ap vin di m Ayiti. 5 dola pa ka fè, e pou Ayiti 5 dola yon bagay. Isi la 5 dola pa anyen. Madanm tonnè kraze m, m di w konsa m ap ba w kenbe 5 dola, m ap di w. M pa nan 5 dola, fè rapid. Bat pòch ou, bat pòch ou. Baby, tonnè kraze m. Kòman granmoun nan rele m pou ranse w pou di se pou 5 dola pou m vin? Lòt semèn m ap ba w, lòt semèn m ap ba w 195 dola, m ap met bonis sou li. Ou konnen w frekan? Kòman m frekan? Ou frekan anpil. Kòman m frekan? Ou tande sa m di w? Alò, ou konnen mèt ti nèg se kliyan ou, tonnè kraze m. Mwen, kòm deja rive, m p ap kite l ale. Fè rapid granmoun, kòman ou vle? Kon m bezwen ou ban m sa yo rele, kòman yo rele a? Bwa chat, bwa chat. Wi, bwa chat. Kounye a, w ap annik pike tèt w tèt anba epi w ap voye mouda w anlè. Ou tande sa m di w? Tonnè kraze m. Ok. Ann ale granmoun, ann ale. Vire kò w. Vire, tande sa m di w. Ey, talè granmoun, talè. Talè, talè, talè. Ou te bliye di m retire rad son? Non, non, non. E la, m ap retire. Non, granmoun. Genlè m ap di w koupe a. M ap di w plimen an, granmoun. Kòman w ap di m plimen an? Ok, m ap di w plimen an. Mwen menm, kòm ou di m konsa w rete 195 dola pou mwen, lòt semèn lè w ban m rès la, mwen menm m ap ba w plimen an. Kòman? Epi m te bliye di w sa, m gen peryòd mwen. M ap ba w plimen an, ok? Pa gen istwa. Men talè, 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 sa nap fè konsa guys hein, nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, diaspora komedyen renmen nou mezanmi, abòne a chanèl la, konprann m renmen nou, e pou nou nap travay, I love ya.